Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, chers amis téléspectateurs, La Vérité Présente est contente de vous retrouver cette semaine pour vous présenter la première leçon d'un nouveau trimestre. Et au cours de ce trimestre, nous allons contourner autour d'un grand thème, éducation. Ces leçons ont été préparées et écrites par un groupe de professeurs des universités adventistes. Nous sommes contents de vous présenter aujourd'hui la première leçon intitulée L'éducation dans le jardin d'Éden. Déjà, nous vous souhaitons la bienvenue. Et pour débuter, j'aimerais demander à Pasteur Jimmy de prier pour nous. Bondye, Papa nou ki nan syèl la, nou egzalte non w, nou glorifye non w pou sa w te ye, pou sa w ap toujou ye nan lavi nou. Ou menm ki chwazi twa pitit gason pou vin prezante leson an, n ap mande w fè nou santi prezans ou, men jis avan debarase nou de tout sa w panse ka anpeche leson an travèse nou, men zanmi nou k ap tande nou osi. Beni nou, pa kite nou sèl, fè nou santi prezans ou, o non de Jezi. Amèn. Vous suivez La Vérité Présente, un programme hebdomadaire qui vous diffuse les leçons de l'école du sabbat. Et aujourd'hui, nous allons vous présenter la première leçon du nouveau trimestre intitulée L'éducation dans le jardin d'Éden. Selon le verset à réciter que nous trouvons dans Job, chapitre 36, le verset 22, il est dit, Dieu est grand par sa puissance, qui saurait enseigner comme lui? Amen. Mes chers amis bien-aimés, frères et sœurs, anpil etidyan biblik, yo kapab konnen trè byen l'histoire de la Genèse. Jenèz 1 a 3, e yo kapab wè egzakteman kijan listwa de nos premiers parents yo dewoule, yo kapab gen yon ide de Bondye, yon ide de Adan, yon ide de Èv, yon ide de les anges et le serpent. Sepandan, sa ke nou kapab konprann, gen anpil bagay, anpil evènman ki trè lojik, ki dewoule. Se sa k fè nou wè ke dans le jardin d'Éden, lòske Bondye li plase Adan avèk Èv, donk li plase yo pou ke yo kapab kiltive le jardin, pou ke yo kapab travay. E nou kapab wè ke Bondye itilize yon metòd dedikasyon. Yon metòd dedikasyon ke li te etabli dès le commencement, ki kapab ilistre les principes de yon ekòl pilòt. Cela veut dire nou yon ekòl kote ke yon sistèm de edikasyon, kote ke tout moun, lòm ta dwe baze sou li. Paske nou kapab konprann ke jaden an, c'était la salle de classe, e nati nan, c'était le manuel d'études, et Dieu lui-même était le créateur. Se sa k fè, nan kou de semèn nan, nou pral etidye anpil fas, diferan fasèt, anpil fasèt nan sistèm edikatif sa a ke Bondye te etabli pou premye paran nou yo, Adan e Èv. Se sa k fè, mwen ta renmen mande nan pastè Louis Jean, kisa ke l kapab di nou de plis sou premye pati an ki pale de la première école? La première école. Ya, alò, nan imajinasyon nou menm k ap viv nan 21èm syèk sa, nan imajinasyon nou ki konn sa lekòl ye, li totalman diferan de sa mwen m avè w konprann. Lè nou wè lekòl bò isi, nou wè yon gwo bilding. Lè nou wè lekòl, nou wè yon batiman ki gen ban ladan ni, ki gen direktè, ki gen dlo, ki gen, nou, imaj premyè lekòl la a sa n ap viv la yo e de bagay diferan. Nou vle atire atansyon tout oditè nou yo, oditris nou yo, nou menm nou p ap kapab esplike w lekòl sa vrèman paske nan kad ke l fèt la. Paske nou pa t viv dans le paradis. Lekòl sa kòmanse nan yon jaden. E li gen elèv ki adan e ki Adan avèk Èv ki elèv ladan l. Li gen pwofesè ki Bondye. Se te yon lekòl ki, se te yon mond non dechi, yon lekòl ki nan yon anviwònman ki non dechi tou. Se sa k fè nou menm, nou pa kab esplike w tout bagay, n ap eseye nan leson sa yo pou nou moutre w kòman lekòl sa a te fèt. Frè m avèk sè m, si nou kapab gade nan premye chapit Bib la, kòman Bondye detèmine pou l kreye, manyè Bondye kreye, manyè Bondye plase Adan e Èv, e manyè Bondye anplwaye Adan pou l kapab nan lekòl sa. Pa bliye, lansanm ke n ap pale se lekòl. Bondye fè lòm e l fè lafanm a imaj li. Donk, Bondye kreye pou yo menm yon fwaye, yon anviwònman, yon kad kote pou yo viv ki pafè, ki trè trè enpòtan. Dinamik ki gen nan lekòl sa ant elèv avèk mèt pwouve ke gen yon relasyon ideyal ant Bondye avèk Adan e Èv. Bondye konnen kapasite elèv li yo. Lè m ap pale de elèv Bondye yo, m pale de Adan a e Èv, avèk Èv. E Bondye kreye yo, l konn kapasite yo, li enstwi yo kòm pwofesè, li konnen nan ki nivo ke yo kapab rive. Li konnen kisa yo ka akonpli. Bondye bay lòm yon responsablite. Antanke elèv, ou al lekòl, ebyen fò w gen devwa pou w fè. Ou gen de responsablite. Elèv sa yo, kòm devwa yo gen pou yo fè, yo gen responsablite sa, men Bondye konnen avèk responsablite sa, y ap gen le bonè. Paske lòm te dwe gen le bonè. Lè w al lekòl, ou fè 9 mwa lekòl, ou pase, lè w fin pase konsa, ou kontan, ou pase de yon klas a yon lòt klas. E sa ba w bonè, sa ba w jwa, e lòske w fè devwa w, ou fè bagay ou avèk fidelite. Donk, le cœur, frè e sè, nan jaden an, se paske Bondye plase yo nan jaden an, e Bondye enstwi yo, jaden an tounen lekòl la, li tounen, li konnen liv yo, jaden an tounen klas, sal klas la, jaden an genyen tout kapasite pou yo aprann. E si w gade vre nan yon pye mango oswa nan yon pye bwa, pafwa mwen menm antanke pwofesè de matematik, mwen konn al soti deyò avèk timoun dikini yo pou m moutre yo de triyang ki genyen nan pye bwa, nan fèy bwa yo. Bon, Bondye enstwi yo, pa vre? Lòske nou fè konparezon, Bondye konnen se pa sèlman sa y ap bezwen, y ap bezwen travay. Bondye konnen tou y ap bezwen moun pou yo viv. Bondye, jan l kreye a, Bondye kreye konpanyon pou Adan. Li ba li zannimo. Non sèlman sa, men Bondye ba li Èv. Li konnen Adan ap bezwen gen relasyon avèk moun. L ap bezwen moun pou l pale. Li konnen bezwen kamaradri Adan. Se sa k fè l kreye lafanm. Bondye egalman kreye lòm avèk de bezwen pou an relasyon etwat avèk li menm. Antanke pwofesè, Bondye fè yon ti kad ideyal pou lè l gen konsèy epi Adan vin kote l. Lè gen gen kesyon, Adan vin kote l, poze l kesyon. Donk, Bondye kreye yon kad ideyal. Donk, mwen menm avè w, nou p ap ka dekri beauty ki te genyen nan jaden an. Men nou kapab ba w yon ti ekspresyon pou w wè kòman bagay sa bèl. Byen, sa ke m, anfèt, nou kapab di yon bagay pou ke nou eseye elabore li un peu, byen ke nou p ap ka gen repons lan. Sepandan, antanke etidyan biblik, antanke pwofesè egalman, donk, sa ke m ta vle di, piske Bondye te kreye yon kad ideyal, kote ke lè l bezwen anseye mesye dam yo, li rankontre avèk yo la pou ke li ba yo enfòmasyon adisyonèl. Pou ki rezon Èv, lòske sèpan an vin sedui li, vin jwe nan tèt li, pou ki rezon ke li pa t al kot pwofesè an? An nou ale nan dezyèm pati a, paske kesyon sa ap vini. An nou pa kouri antre, paske leson an bèl tou nan edikasyon. Pastè Jimmy, sa w ka di nou de entrizyon yo pale nan dezyèm pati a, pati lendi a? Sa pral ede nou reponn a kesyon pastè Etienne. Nan fason sa a, e jan ke pati lendi a li mansyone l, montre nou anpil moun ki ansenyan sitou, yo toujou di ke. Youn nan pi gran mwayen pou moun, yon pwofesè kapab prepare l, se enstrizyon li, de fason ke l òganize panno oubyen afichaj yo, òganize materyèl pou aranje sal la nan fason ki pi agreyab ke posib. Menm jan w te di l talè a, jan w te dekri l nan sans la, nou di konsa atmosfè a Bondye te etabli l pou mesyedam yo. E yo di lòske nou gade vizyon Bondye nan sal klas sa a, ki te nan jaden Edenn nan, n ap wè ke swen ke Bondye te pran, li te prepare anviwònman an, tankou pa de pyebwa yo, e li te sèvi kòm yon aprantisaj pou yo menm, pou Adan e Èv, epi yo te kapab wè bote, kòm yo menm ki se chedèv kreyasyon an, yo wè bote Bondye, e sa te fè yo imajine ke chak, nou kapab imajine chak flè yo, oubyen chak zwazo yo, chak animal yo, chak ab yo te ba yo lokazyon pou Adan e Èv te aprann davantaj sou mond ke Bondye te kreye antanke kreyatè pou yo menm. Men yo montre nou tou ke nan Jenèz 2 a 3, te gen yon chanjman ki te fèt. E chanjman sa a te pwodui, yo montre, se pa rapò avèk entèvansyon ke Bondye te fè, e tou ke Bondye te vin fè entèsyonèlman vin kreye. Sa li ye, men Jenèz 3 vèsè premye, li di nou ke lè nou pran egalman, n ap gade bagay la, n ap wè kòman konsyans de ce que Bondye avait prévu concernant la libre arbitre de mesyedam yo. Bondye fè sa nan liv la, li di ke li ba yo le chwa, ke yo kapab chwazi. Sa k fè tèks la di ke la présence du serpent le plus avisé nan ekspresyon, yo di ke se avize oubyen se rize nan tout animaux de la campagne qui constitue une rupture par rapport au langage. E la ankò, yon langaj ki anplwaye jiska jiskisi. E kòm nou kapab wè ke trè bon nan sans sa a, oubyen pa wont, agreyab, yo se adjektif ke ki itilize anndan leson an pou moutre nou ke dekri kreyasyon ke Bondye fè nan chapit presedan an. Sa vle di tou ke n ap wè avèk prezan an kòman Satan li fè chanjman de ton li. E tèm avize a kòm m sot di talè a, toudakou, yon eleman negatif ki parèt nan sa ki prezan an ki pa vin parèt pafè. E se la tou ke w pral wè ke nan senaryo Jenèz prezante Bondye kòm lopoze. E se sa Satan fè avèk mesye dam yo. Li prezante Bondye kòm yon Bondye ki opoze, nan sans yon Bondye ki konnen byen ke Bondye fè medam yo de fason klè ke pou yo kapab limite de konesans ke yo ba yo. Men la ankò nou kapab remake ke lòske nou aprann lòd ke Bondye te etabli nan Jenèz 2, 16 a 17, n ap wè ke kòman règ sa te tèlman klè, e li te dwe obeyi daprè enstriksyon lekòl la. Paske nan yon lekòl, jan kòm di a, kòm le pwofesè te di talè a, pastè Louis Jean, gen yon règleman, gen yon enstriksyon, gen fason ki pèmèt ke lekòl la byen striktire. Pa te gen yon òd anòmal ki te pèmèt Adan e Èv te ka striktire li de fason klè, nan fason Bondye te mande l. Men avèk kesyon ke pastè Etienne sot mansyone, kapab remake osi tou ke Adan kòm etan, Èv kòm etan elèv, Bondye kòm etan pwofesè, jan pwofesè pastè Louis sot di l, nou montre ke li te gen posibilite ke li te kapab fè tout sa l depann pou ke l jwenn li atè. Men sepandan, m pral konprann de mwen menm ke Bondye te gentan dote ak Èv de tout sa k nesesè de li menm pou li ka refize tonbe nan sans sa a. E m rete kwè ke nan plis leson toujou kote yo moutre nou ke nan Jenèz 3, 1 a 6, yo moutre nou kòman Satan, kòman manyè ke Èv li menm te konsidere answit l'arbre de la connaissance du bien kòm yon avantaj pou l te konnen plis, pou l ta vin yon dye pa rapò avèk de fason Satan te vin fè l tante l. Sa ke la Bible di ke le Seigneur a dit à Adam qu'il s'il mange de l'arbre, il mourra. Oubyen, sètènman, daprè tradiksyon Darby, a Èv, nan Jenèz 3, 3, repete lòd ke Dye te ba yo de fason yo te kapab pa eksprime de fason otan de fòs sa. Sa moutre nou kòman ke Bondye li menm, li moutre ak sa l fè a de fason sètènman, e medam yo, mesye dam yo te vin mouri sètèneman, siman daprè jan tèks la te moutre l la. E sa te moutre nan parapò a tout sa ki di de lòd la. M rete kwè ke m entwodui li, e de leson entwizyon de nan premye pati a. M panse fò nou ta li pou pèp la, vèsè, chapit 2, vèsè 16 a 17. Konprann? E lòske yo pale de entwizyon, yo pale de yon unwelcome situation. Yon sitiyasyon ke ou pa t ap tann. Kòm se yon bagay ki entèwonp yon sitiyasyon ki t ap byen mache, ou konprann, yon bagay ou pa t ap tann. Lè nou li nan chapit 2, vèsè 16 a 17, li di, Letènèl Dye donna cet ordre à l'homme, Tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Mais. Tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Sa vle di lòd leson an te klè. Men sa w pral etidye pou konpoze. Antanke pwofesè, di w men sa w ap pase. Se literati la w ap poze sa. Paske lè w al li nan sa Èv, nan chapit 3, w ap wè Èv pa di Adan sa. Pastè Etienne. Èv pa di a Satan sa. Wi, nan chapit 3 a, e lòske sèpan poze Èv kesyon an sou fwi an, nou kapab remake la, Èv fè yon mansonj. Si nan Jenèz chapitre 3, vèsè 3, si la femme, vèsè 2, la femme répondit au serpent, nous nous mangeons du fruit des arbres du jardin. Mais quant au fruit de l'arbre qui est au milieu du jardin, Dieu a dit, nous, vous n'en mangerez point et vous n'y toucherez point, de peur que vous ne mouriez. Oubyen Èv ajoute yon bagay la. M pa konnen pou ki rezon ke li ajoute li, men Èv ajoute yon bagay, e sa ke Èv pa konprann, se ke Satan li menm, li te deja konnen egzakteman kisa Bondye di. Li te konnen egzakteman kisa Bondye di. Donk, lòske sèpan an al sedwi Èv, mentnan Èv ap pase sou kote, genlè se pou ke l kapab li kapab montre ke li vle tande sèpan petèt. Donk, li di ke, quant au fruit de la connaissance du bien et du mal, Letènèl di ke nou pa dwe manje l e menm touche m pa dwe touche l. So, Satan ki entèlijan, ki trè avize, jan ke Labib di, mentnan li itilize tout teknik sa yo pou ke l kapab sedwi Èv. Sa se premye bagay nan. Dezyèm bagay ki kesyon ke m te m t ap eseye poze pou. Ou tou antre, ou tou antre nan pati madi a. Se sa w ap fè la. Pou ke nou dechifre an, se paske Satan si tèlman rize, li wè ke Èv deja ajoute nan sa ke pwofesè an te ba li an. Sa vle di ke Satan pwofite, li met kou sou Èv, li sedwi l konplètman. E sa k fè yo rele pati sa, passer à côté du message. Se sa. Passer à côté du message. Paske Èv te gen bagay la klè nan men l. Se sa. Se sa, paske Bondye bay yon lòd ki byen espesifik. Donk, nou wè sa Èv fè, li ap eseye pou ke, petèt pou l jistifye li, pou ke l kapab montre ke li byen aprann leson ke Bondye ba li an, petèt. Donk, nou wè ke li al di sèpan an, ke Letènèl di, menm touche pou m pa touche l, e ke Bondye pa di sa. Mentnan, sa ke nou kapab konprann, nou kapab wè ke Èv, li yon manyè ki, m kapab di ki inosant, mentnan Èv, li arive sedwi pa sèpan an. Nan Jenèz 3, vèsè 2 an, ke m sot li, li klè. Mentnan kote ke li reponn a sèpan an, li di ke Bondye di nou pa dwe manje fwi an, menm touche ke nou pa dwe touche l. Mentnan nou kapab konprann ke lè sèpan an, sa sèpan gen pou fè, li pran sa ke Bondye di an, e li konnen egzakteman sa ke Bondye di, li jis vire l, li tòde l, li twist li, afen ke li kapab sedwi Èv. Donk, mentnan, se kesyon sa ke m te poze an. Piske Bondye plase mesye dam yo nan jaden an, nan sal de klas lan, se elèv yo ye. Men si ke gen yon lòt moun ki vin ba w yon enfòmasyon ke ou gen dout de li, ou di mwens yon enfòmasyon ki opoze, ki kontrè a sa ke pwofesè an te ba ou an, m kwè ke meyè bagay ki ta pou fèt, Èv ta dwe ale kote pwofesè an pou ke l al entèwoje l, al kesyone l. Men kisa yon lòt moun di m. Men ki lòt enfòmasyon ke m jwenn? Sepandan, nou wè ke Èv pa fè sa, donk se sa k fè Èv arive tonbe. Men denan Èv aksepte mesaj sèpan an, e piske l aksepte mesaj sèpan, e Labib klè, Bondye te di ke di jou ke nou dezobeyi m, mentenan n ap mouri. E se sa ki rive avèk yo. Antretan, lòt, pa bliye ke leson bèl. Gen yon pakèt bagay ke n ap eseye di nou, nou pa ka eksplike yo vrèman. Ok. Mentenan, antretan, lè Èv fin sedwi pa sèpan an, Mentenan, nan tout dyalòg ki te genyen ant sèpan an avèk Èv, kote Adan te ye? Ok, sa e pwen dentèwogasyon. Labib pa di nou sa. Kote Adan te ye? Mentenan, antretan, nou kapab konprann ke Adan, kounye a, lòske Èv al fè l pa de lòt enfòmasyon ke l genyen, e ke li manje, li manje, li pran fwi an, li keyi fwi an. Men remake byen, Labib pa di nou sa, men nou reste kwè ke Èv potko goute fwi an. Li jis pran ni, e nou kwè ke l al kot mari li. Mentenan, lè l al kot mari l fè konnen ke fwi an bon, men sa sèpan an di, nou p ap mouri vre. Mentenan, Bondye, li bezwen kache sètèn konesans a nou menm. Mentenan, kèlkeswa fason an ke Èv jwenn pou ke l kapab arive atenn Adan, paske se sur e sèten, Labib pa ban nou detay non, men se sur e sèten, lè Èv ofri Adan fwi an, Adan te yon ti jan retisan, paske Adan konnen kisa Bondye te di yo. Mentenan, pwoblèm ki gen la ke nou kapab wè, se ke Adan, piske Èv se madanm li, donk Adan twouve l nan yon grenn soulye. So Adan, mentenan li oblije, donk li koube a sa ke Èv di an, se sa k fè nou wè ke Adan, li vin dezobeyi Bondye. Se sa k fè Ellen White deklare nan Patriyach e Pwofèt. Li di, men sa ke li deklare, li di, Mais l'acte fatal est commis et il va falloir qu'il se sépare de celle dont la société fait sa joie. Comment s'y résigner? Sa montre nou ke Adan, lefèt ke li dakò avèk madanm nan, avèk Èv, li manje fwi ki defandi an, men Adan te konnen, li konnen ke Bondye, petèt li menm konnen sa k pral rive l, ke Bondye p ap kite yo enpini. Men li lèse l sedwi pa sa feblès, feblès pou madanm nan, e sa ke sèvant lan di, madanm nan se li ki te fè sa jwa dan la sosyete. Ok, mentenan Adan li tonbe. Donk, yo de yo pase akote de mesaj ke Bondye te ba yo. Alò, premye sa n ka tire la, se edikasyon li trè enpòtan. E lòske nou edike, sa nou konnen an, fò n kenbe l. E menm pou nou menm k ap viv nan kretyen jodi a, pèp advantis la, il y a des choses que nou aprann, nou konnen yo, depi piti nou grandi avè yo, nou gen yon pakèt tan. Si yon moun vin di nou yon lòt bagay, fò nou kesyone sa moun nan di nou an anvan n ale tèt bese ladan. Paske Satan rize. Sa w wè l ba ou bèl la, li pwomèt Adan avèk Èv le bonheur, la joie. Kisa yo jwenn? Yo jwenn lapè, lamizè, lamò. Donk fò nou fèt atansyon. E menm ap fè yon elaborasyon sou menm sa ke w di an, Pastè Wilfrid. Anpil fwa, gen anpil moun ki kretyen, advantis, yo konn mesaj lan, yo dan le mesaj depi byen lontan, men akoz de amitye yo a yon moun, mentenan moun nan vin pote yon nouvèl limyè ba yo, akoz de amitye yo, kamaradri yo avèk moun nan, ou dimwens atachman yo, ou relasyon yo, yo konnen ke sa moun nan vin di yo an li pa biblik, men pa feblès, yo swiv moun nan. Jis pou ke m kapab elabore sou sa ke w di an. Donk, antanke kretyen, kèlkeswa relasyon ke w gen avèk yon moun, kèlkeswa kamaradri ke w gen avèk yon moun, donk si ke moun nan vin ba w yon lòt edikasyon, li ba w yon lòt enfòmasyon, donk ou bezwen pou al konsilte pwofesè an avan pou ke ou koute yon lòt moun. Men nan menm nyans sa a, m ap mande, avan m mande pastè Louis Jean, jan kesyon sa a, retrouver ce qui était perdu, m panse ke nan refleksyon pa m pa rapò a leson an, e lè m ap li tèks la sitou nan vèsè 5 la, li di, Mais Dieu sait que le jour où vous en mangerez, vos yeux s'ouvriront et que vous serez comme des dieux, dit le serpent, connaissant le bien et le mal. E la ankò, nan vèsè 6 la, e m espere ke sa m al konprann anndan l la, e se pa lè Èv manje fwi a, li peche, oubyen zye l ouvri. Se lè Adan manje l ke la Bible di de a pati de moman ke Adan fin manje, li di les deux, les yeux de l'un, de l'autre sont ouvrir. M ap mande èske Adan, il est vrai ke Èv te gen kapasite de reziste. Petèt li te kapab, nan imajinasyon pa nou, li te ka di, bon, I got this, I got this. Men lekontrè, li te kapab fè rekou avèk mari l. Jan w di talè a, kote mari l te ye. Men m ap mande ke, èske anndan desepsyon sa a, Adan, Èv pa t kouvri anba de Adan, paske se aprè Adan fin pran manje depi then, la Bible di konsa then, se pa Adan ki peche, men se Èv, se lòm, la Bible di. So, se m te bezwen ajoute pou m konprann ke, ki konpreyansyon ke m genyen nan tèks sa, petèt, nan elajijman ke pastè Louis Jean pral fè nan mèkredi a, petèt sa ap pèmèt mwen sezi bokou pli nan retrouver ce qui était perdu, pastè Louis Jean. Alò ke nou konnen aprè Adan fin rejte lansèyman de Dye, li aksepte yon lòt pwofesè, ki se Lisifè, le serpent, Bondye oblije bani yo, mete yo deyò nan jaden an. Mentnan, ou kapab konprann mwen avè w, kisa Adan e Èv pèdi akoz de peche yo. Lòske nou konprann la chit, nou konprann sa Adan e Èv pèdi, sa ede nou a konprann ki bi edikasyon genyen nan tan, nan epòk ke n ap viv, nan moman n ap viv la, ni pou timoun yo, ni pou manm legliz yo, ni pou nou menm k ap anseye. Malgre Bondye mete yo deyò, li bani yo nan mond pafè a, nan Edenn sa, Kote yo ale a, Bondye pa kite yo sèl, Bondye oblije. Tande sa, ou konn sa k bèl nan leson sa, se paske avan le peche, te gen yon kourikoulòm. Anndan kourikoulòm nan, te gen yon leson yo te dwe etidye. Te gen des objectifs. Pa vre? Men kòman Bondye pral pase pou l moutre yo ki moun Bondye ye, pou l moutre yo karaktè li, pou l moutre yo bonte li, pou l moutre Adan e Èv amou ke l benyen, pou sa nou rele attribut de Dieu. Bondye te gen yon kourikoulòm avè yo, men kòman l t ap travay avè yo. Atravè de jaden sa a, de liv sa a, yo t ap wè ki moun Bondye ye. Atravè de kouran dlo yo, yo t ap wè karaktè Bondye. Atravè de relasyon a Bondye, yo t ap wè amou Bondye. Yo pèdi tou sa. Bondye tèlman bon. Bondye chanje kourikoulòm. Paske sa Bondye bezwen yo rete, Bondye di, en en! Se sa fè yo di l, retrouver ce qui était perdu. Bondye chanje kourikoulòm nan, pou yo ka konprann Bondye kounye a, yo oblije se lapriyè, le service, l'étude de la parole de Dieu. Piske yo te gen jaden yo pa genyen ankò, Bondye di pou Bondye gen menm relasyon sa, jan Bondye konn desann avan le peche vin pale avè yo, ebyen Bondye kreye yon lòt kourikoulòm pou yo, lapriyè ankò reyini yo avèk Bondye. Paske lè w ap priye Bondye, ou nan relasyon ak Bondye. Bondye kreye le sèvis. Bon, gade byen, yo te dwe pran swen jaden an. Bondye kreye le sèvis. Sèvis ke yo kreye a, yo vin aprann a konnen ki moun Bondye ye. Bondye kreye pawòl li. Atravè pawòl Bondye, yo kapab gen yon relasyon. Yo kapab konprann Bondye byen. Paske yo pa gen jaden ankò pou di yo ke Bondye, men la pawòl de Dye kapab di yo. Bòn nouvèl la, ke lagras Jezikri, plan redanmsyon an, li pa pèdi. Menm plan k te genyen avan lachit, ebyen, Jezikri vini apre lachit, li vin genyen menm plan sa. Nou gen esperans sali, nou gen esperans restorasyon. Esansyèl, pwen ki enpòtan, ledikasyon kretyèn, frè e sè, li dwe gide nou antanke etidyan vè Jezi. E non sèlman nou menm, li dwe ede nou a fè lòt moun vin nan lekòl Jezi a Kri tou. Donk, li trè bon pou mwen avè nou konnen, ledikasyon kretyèn kapab non sèlman restore nou, men li mennen nou avèk Jezi. Donk, nou tout bezwen edike. E atravè Jezi, tout sa k te pèdi yo, nou retwouve yo. O, Labib di, tous ceux qui contribuent à la vie et à la piété, Jezi gen tout nan li menm. Lòske ou aksepte Jezi, ou vin nan lekòl de Jezikri a, ebyen tout sa w te pèdi ann Edenn, ou ka jwenn yo. Pa egzanp, ou ka jwenn lafwa, ou ka jwenn lafòs moral, lakonesans, ou ka jwenn la maîtrise de soi, ou ka jwenn la pèseverans, e nou ka site, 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 site. Remake, lè w pale de konesans, konesans lye avèk nosyon dedikasyon. Nou wè ankò, nou retounen nan edikasyon ann Edenn. Donk, veritab edikasyon an, li mennen nou gen yon konesans, yon konesans total de Jezikri, e non sèlman li chanje nou, peti a peti, li fè nou resanble avèk Jezi, e li egalman ede nou pou nou pataje konesans nou a lòt moun. Donk, retwouve ce qui était perdu, lòske w retwouve Jezikri, Bondye chanje kourikoulòm lekòl la, Jezi vin avèk kourikoulòm pa l la, pa bliye lapriyè, pa vre, le service et la parole de Dieu. Waw. M tèlman kontan fason ou pale a. M wè ke se t avèk Lespri Sen an de fason klè ke ou di l la. Men, m ta swete, pandan m di men, m ta vle ajoute avèk sa w di a pou m li tèks, youn nan tèks ke ki prèske pwouve jan lapot Pòl, la, eske lapot Pyè montre ke nan 2 Pyè premye 1 a 1 a 11, 3 a 11, li di ke kòm sa divinite et puissance nous a été donné tous, tout ce qui contribue à la vie et à la piété au moyen de la connaissance. Sa w di a lecture de la parole de Dieu, connaissance de celui qui nous a appelés par sa propre gloire et par sa vertu. E si m ta va pran yonn nan vèsè ki m ka ajoute pou l moutre ke eta ke n te pèdi a, tankou lè l pale ke, ki moutre tout bagay ki te rive, tankou pa egzanp, li di ke lequel nous assure de sa part les plus grandes et les plus précieuses promesses afin que par elles, vous au moins même devenez participants de la nature divine en fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. Et le verset 11, pou pastè Etienne ka antre, li di ke c'est ainsi en effet que l'entrée dans le royaume éternel de notre Seigneur et Jésus et Sauveur Jésus-Christ, vous et moi-même sera pleinement accordée. Montre m ke mwen renmen paske mwen te pèdi, mentnan m retwouve m nan l'image de Dieu. E nouvo curriculum ke ou preskri a nou, ou raple nou an, ki se lapriyè, sèvis, étude de la parole de Dieu, nou pa ka sòti an deyò de li. Paske se li ki kondwi nou, ki fè nou wè Jezi nan tout sa ke l ye a, e nou vin wè Bondye jan Bondye prezante l la. Pastè Etienne, nan leson an, nou pale anpil vrèman de lekòl la, de kourikoulòm ki te genyen, kòman Bondye chanje li, kòman apre lachit, kòman mansonj. Men gen yon bagay antanke pwofesè, ou sipoze genyen. E lèske elèv la pa respekte li, elèv la prale a la deriv. Sa w ka di nou lòske yon elèv meprize lotorite? Bon, dènyè pati an, senkyèm pati an, ceux qui méprisent l'autorité. Donk, se yon bagay ki evidan, se yon bagay ki sèten, lòske yon elèv li pa respekte otorite pwofesè li, donk, li aladeriv. Lòske elèv lan li pa respekte enfòmasyon ke pwofesè an ba li an, kijan pou l etidye matyè lan, kijan pou ke l kapab prepare egzamen ki ke l pral pran an. Lòske elèv lan pa mete an pratik konsèy sa yo, ebyen l ap echwe. E se sa ke nou te wè e egzakteman ki pase avèk Èv. Èv, Adan e Èv. Paske yo meprize otorite Bondye. Yo meprize otorite Bondye. Paske si ke yo pa t meprize otorite Bondye, yo pa t ka al tande enfòmasyon oswa lòt enstriksyon ke sèpan an vin ba yo. Se sa k fè, lòske gen anpil moun, yo konsidere kòm dè elèv ne, sa vle di yo panse ke yo konnen tout bagay, yo panse ke yo oke. Antanke pwofesè, m kapab temwaye sa, gen anpil elèv, lòske w ap anseye, elèv lan sitèlman li konnen ke li konn matyè nan, oswa li konnen ke li pa bezwen fè efò. Li pa menm pote atansyon a sa w ap di an. Li pa menm pote atansyon a kou ke w ap dispanse an, paske li deja gen nan tèt li ke li genyen enfòmasyon. Ou dimwens klas lan twò fèb pou li, donk li deja ap reyisi, li deja pase klas lan en fermant les yeux. E elèv sa, lòske avèk sa ke mantalite ke l genyen an, konsepsyon ke l genyen an, ebyen li meprize enfòmasyon, enstriksyon pwofesè nan, ebyen sa koz ke l echwe. Se sa k fè apôtre Paul, li deklare nan Ebre chapitre 13, Ebre chapitre 13, le verset 7 d'abord, li di, Souvenez-vous de vos conducteurs qui vous ont annoncé la parole de Dieu. Considérez quelle a été la fin de leur vie et imitez leur foi. Sa vle di, apot Pòl, li anseye nou la, li rekòmande nou. Donk, nou dwe pou ke nou kapab respekte otorite, moun ki plase pou enstwi w, moun ki plase pou ba w ansèyman, ou dwe respekte moun sa yo. E nan vèsè 17 nan menm liv nan, Ebre chapitre 13, 17, li di, Obéissez à vos conducteurs et ayez pour eux de la déférence, car ils veillent sur vos âmes comme devant en rendre compte, qu'il en soit ainsi afin qu'ils le fassent avec joie et non en gémissant, ce qui ne vous serait d'aucun avantage. Et le verset 24 nous dit, Saluez tous vos conducteurs et tous les saints. Ceux d'Italie, nan kontèks lan, vous saluent. Cela veut dire, li klè, li evidan jan ke m di w, se yonn nan rezon ki fè ke Èv echwe. Se paske yo meprize otorite ki te bay a yo menm. Yo meprize Bondye ki te gen otorite sou yo, Bondye ki te plase kòm pwofesè yo. Se sa k fè nou bezwen jodi an, kijan ke nou kapab fè aplikasyon a leson an. Nouzot k ap viv ojodwi, si ke nou vle pou ke nou kapab toujou reste konekte avèk Bondye, pou ke nou kapab sove lòske Kris retounen, nou bezwen pou ke nou respekte otorite Bondye. Bondye di pa fè sa a, ou dwe respekte l. Kèlkeswa lòt ansèyman, lòt tradisyon, lòt bagay ke yon moun vin ba ou, ou dwe pou ke ou kapab refite li, pou ke ou kapab obeyi a lotorite Bondye, paske se li menm ki pwofesè nou. E wi, e m ta renmen ba w egzanp nan otorite. Pa egzanp, ban m pran le saba ke tout moun trè klè. Bondye di nou ke kòman pou nou obsève le saba. Men gen yon pakèt moun ki panse ke nou menm nou pa Bondye, nou pa ka di yo kòman pou yo obsève saba, e yo fè sa yo vle nan saba. Se mank, se irespè pou lotorite de Dye. E menm jan Èv pa t etidye leson byen, li pa pase. Se yon pwoblèm li ye pou nou. Pou ladim e lèzofrann, pou tout kòmandman yo, nou gen yo nan men nou, lè 10 kòmandman, e menm jan Èv pa pase tès la, nou menm nou gen yon tès nou ap pran tou. Dènye egzamen final la, n ap pran li, e l ap vini kanmenm. Lòt bagay m ta renmen di k trè enpòtan, otè a di sa, nou pa ka esplike jaden an vre paske nou pa t viv nan yon mond ki pafè konsa. Pastè Etienne, lè m ap etidye leson sa a, mwen vin konprann m pa t janm konprann. Mwen vin konprann lòske Labib di, gen ba, lè kote Bondye pral avè nou, lè n ap restore vre, gen bagay ki pa janm ka moute nan lespri nou. Donk mwen vin konprann lòske yo di nou pral plante sou la nouvèl tè, se pa plante ke nou konnen avèk pikwa n ap swe a. Nou poko konn sa vre. Paske nou pa t konnen ki jan jaden an te gade pa Adan avèk Èv. Nou menm tou, lòske nou pral gen jaden nou, nou pa konnen paske Bondye, bagay sa yo rete nan Lespri de Letènèl. Donk sa fè menm pi klè pou m anvi ale dan le syèl pou m al dekouvri sa Adan e Èv t ap viv la ke mwen menm mwen pa t janm konnen. Yes. Youn nan bagay ke w di ke ki trè klè, e mwen m ta renmen senpleman ajoute oubyen ba l plis fòs li avèk sa w sot di, enkli Doktè Etienne. Ou kapab remake akoz de dezobeyisans sa koz anpil dega fèt non sèlman nan mitan nou legliz sèjousi. Paske kisa la Bible di ke mwen menm pou m an pozisyon avèk otorite Bondye etabli? Nou la paske pa egzanp Bondye li mande m yon bagay pou m swiv e m byen kontan ke ou pale de echèk Adan e Èv fè a sa vle di ke sa ba nou wè yon fason ke mwen menm pou n prudan de sa k gen pou vini an. Paske, pa bliye ke Jezi deja di klèman, e se menm pwosesis sa a e ke Satan te itilize pou l te tante Jezi. Malerezman, Jezi arive viktorye. Sa moutre nou jan leson nou, nous sommes appelés à nous y soumettre et à leur obéir en tout cas, dans la mesure où ils le sont eux-mêmes fidèles au Seigneur. Mwen, m vin konprann ke jan nou prezante leson, jan nou pale a depi o preyalab, devwa mwen menm, se tout fè tout sa ke Bondye mande m, paske apot Pyè moutre fason ke, e Ebre moutre nou fason ke mwen menm, mwen pa dwe meprize la parole de Dieu, oubyen nouvèl kourikoulòm leson an bay la, lapriyè, sèvis e l'étude de la parole de Dieu, sa pral pèmèt mwen menm mete m nan kad pou m obeyi a tout sa Bondye di daprè leson an. Bien, mes chers amis auditeurs, nou t ap, ou t ap tande la vérité présente dans la dispensation de la première leçon du nouveau trimestre ki te gen pou tit L'éducation dans le jardin d'Éden. Se yon bèl leson e ki un peu difficile à la fois. Mentnan, nou kouvri anpil pwen e nan leson pou ou kote ke nou montre ou premyè rekòl ki te etabli pa Bondye li menm, kote ke Adan e Èv etè lèzelèv, e Bondye li menm etè le pwofesè. Nou fon pale de lentrizyon, kote ke nou wè ke Èv li te arive sedwi pa sèpan, paske li pa t vrèman mete pawòl Bondye an an pratik, an konsiderasyon, li pa t bay enfòmasyon, ansèyman ke Bondye an te ba li an, li pa t bay vrèman enpòtans ke li te dwe genyen nan lavi li. E nou pale de kijan Èv li pase akote mesaj lan, ka Satan li konnen egzakteman ki kòmand, ki sa ke Bondye te di Èv. Sepandan, Èv ap eseye pase sou kote, l ap eseye twis sa ke Bondye te di l lan. E nou wè ke sèpan an pwofite de linosans Èv pou ke l kapab sedwi li, paske Satan etè trè avize, trè rize. Nou pale kote ke malgre defèt mesye dam yo, Adan e Èv, donk Bondye fè plan pou ke yo retwouve sa ke yo pèdi an, an Jezi. Gras a l'amour de Dieu, donk an Jezi, yo, nou tout nou kapab retwouve sa ke nou te pèdi, e premye paran nou yo te pèdi an Edenn, piske nou sanse ap swiv menm tras yo, paske Labib di, pa yon sèl òm ki è Adan, ki peche, nou tout nou peche. Donk, akoz de dezobeyisans Adan, nou pèdi yon pakèt bagay. Donk, men an Jezi, nou kapab retwouve yo. E nou pale w osi, kisa k ap rive lòske yon moun meprize lotorite. Kote ke nou montre w ke pi gwo pwoblèm Èv, se paske li te meprize otorite pwofesè an. E aplikasyon ke nou fè avèk ou, nou tout ki ap viv jodi an, nou pa dwe meprize lotorite de Dye. Li ban nou kòmand, li di nou kijan pou nou obsève le saba, li di kijan pou ke nou kapab remèt dim nou, men anpil moun, yo ap ajoute, y ape fè e prezante jistifikasyon yo, yo ape, y ap tòde sa ke Bondye di, tòde mesaj lan, e lòske sa fèt, se defèt ke l va ye pou nou menm. Mes chers amis bien-aimés, chers téléspectateurs, kòm nou toujou di w leson yo bèl, si ke ou gen kòmantè, ou gen kesyon, ou kapab toujou ekri nou nan etienneministry@gmail.com. Ou kapab toujou vizite website nan, nan etienneministry.org. Pa bliye sa ke nou toujou di w, si ke ou renmen fason ke La Vérité Présente prezante leson yo, ou kapab klike aime, ou kapab abòne. Nou wè anpil moun k ap abòne. Nou vle di piblikman yon gwo mèsi. Yon gwo mèsi a tout zanmi oditè e oditris, a tout zanmi telespektatè e telespektatris ki renmen La Vérité Présente. Nou remèsye w paske gen anpil moun ki ap fè leson. E du fèt ke w chwazi pou ke w kapab fè La Vérité Présente konfyans, donk ou fidèl a La Vérité Présente, nou di w yon gwo mèsi. E n ap mande w pou ke w kapab kontinye envite yon zanmi pou abòne. E medam e mesye, kòm ou konnen, nou ankò dans le confinement, cela veut dire legliz yo toujou fèmen. Donk si ke w ta vle swiv pastè Wilfrid Louis Jean, ou kapab swiv li sou Facebook kote ke li nan mitan yon 40 jours de prière. E gran tèm nan se Eli, Eli, lama sabatani? Ah, mon Dieu, mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Ou kapab vizite li la chak swa apati de 7 è. E si ke w kapab, ou vle swiv Pastè Etienne, ou kapab swiv mwen osi sou Facebook chak samdi. E osi, pa bliye ke La Vérité Présente, nou prezante w lòt emisyon. Nou prezante w klarifikasyon sur les écrits d'Ellen G. White. Aktyèlman nou nan evènman dè dènye jou yo. Nou prezante a ou menm le courrier familial. Pa bliye, donk pou ke ou kapab toujou branche. E si ke w ta vle swiv Pastè Jimmy, ou kapab swiv li osi sou Facebook. Nou di w mèsi paske ou te fidèl a La Vérité Présente. E pou ke nou kapab tèmine, n ap mande a Pastè Wilfrid pou l priye pou nou. Notre Dieu, notre Père, nou beni non w, nou egzalte non w pou privilèj ke nou gen pou nou prezante leson sa avèk frè nou, avèk sè nou yo ki atravè latè. N ap mande w Senyè, pèmèt ke nou kapab fè resepsyon leson sa e aplike l nan vi nou byen. E pou nou kapab prepare nou pou le dènye jou. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Amèn. Ou t ap tande La Vérité Présente dans la dispensation de la leçon 1 du nouveau trimestre ki te gen pou tit L'éducation dans le jardin d'Éden. Nou di w mèsi paske w te alekout e n ap ba w randevou a la semèn pwochèn pou yon pwogram parèy. C'était au studio, sèvitè w Pastè Jean Michel Etienne. Pastè Jimmy Jean Baptiste. E Pastè Louis Jean Wilfrid. Ki ape di w orevwa, bon saba dans le Seigneur et à la prochaine.